Kite m. Sa w genyen? Cheri. Men koka a. Kounye a w te sonje m? Oh oh. Konsa. Hein? Vin al pran kòb la. M pa bezwen lajan non. Jan fanm sa renmen lajan mesye. M ba l lajan l pa pran l pral peye kay la. Ebyen m genlè tounen a mari l vre genlè e pawòl l ap ban m jan m renmen lajan. Antouka si m te pran l la tou m pa konn sa m t ap fè avèk tout madanm mwen lajan pèdi. E John ki fè sa. John ki fè sa. Kòm li se apèn m pral jwenn travay la m ap wè. Li pa kwè telefòn nan gate vre non men antouka m pa ret sou li. 3 bay misye pou misye. Yo, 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 oh, bòs mwen. M ap chèche w depi talè a la, m pa ka rankontre w non. Yo, bon zo bagay pou ou frè. Jan m wè bagay yo pa ti bagay non frè. Yo, mwen gen la lòt bò a menm, so, sa w wè m voye w ba w la, se yon eklèsisman li ye. Jis pou pa gen dout. Si m pa fè l konsa, ou ka pwouve gen dout. Wè sa m di w la, m oblije lage l tankou yon bonm pou w ka wè bonm nan se yon verite l ye. Menm si l kouvri l lage. Anlè a menn, m sot chèche yon bagay. Epi jan m gade m wè bagay yo la, m di kèt, si m pa pwouve l konsa li p ap nan nòmal, petèt m wè se pa lòt, se gèl la, m te jis chwazi fè foto a menm nan sans jan w wè l fèt la, epi pi gwo li wè. Yo, m apresye sa anpil wi menn. Reyèlman menn. M pa ka pa fè sa non papa. Si m pa fè sa, imajine w menn. So, ou konnen laplim yon gason se pou tout gason menn. Mwen se p ap chanje. Wè sa w fè a menn, sa ke m apresye l. Kounya la, m vin gen plis agiman. Wè John. Ya, misye yon bon grenn li ye papa. Yeah, m vin gen plis agiman kounya lè avoka ap travay kounya, dosye p ap pi fasil. Maten m te kay sè l lan la. Maten m sot lakay sè l lan, m t ap pale avèk sè l lan de sitiyasyon yo, kounya sa ap mande m pou m gen antant, bagay m di papa pa ka gen antant. E de fwa m kwaze l kote m ap travay lan, e anplis m kwaze l nan yon restoran, mwen la, se yon restoran li ye m ap gade la. Konnen si m t ap soti non. Monchè, yon kòb m pral gen, m pral dèyè nan men patwon an la. Ah, se vre? Wi. Sa vle di, nou prèske rive oubyen? Ya, nou deja rive paske jan m ap, m wè machin sa se machin patwon an li ye. Ah, ok, ebyen n ap tou pran kòb la nan men l la? Wi, m ap tou pran l nan men l. Ebyen l ap bon wi. Yeah, ann ale. E poukisa ou pa t menm di m sa menm? Non, ou konnen. M pa t konnen. Se bridsoukou epi m vin wè ansanm avèk ou a epi m di fòk ou al ansanm avèk mwen. Ebyen kouzen, kouzin, ou pa gen pwoblèm, ann ale. Dakò. Patwon ak gen la. E pa nou. Anfòm. Men n ap kenbe men nou. M pa gen kontwòl ou non men. M poze, m te pase tcheke nan travay la, te gen pewòl, m wè m pa twò, m te kenbe kòb paw la pou ou menm. E sa k fè m tcheke w la, ou konnen fò w met bagay nan men m menn. Sa k ap fèt menm, sa k ap fèt. Nou poze. Salut, bèl demwazèl. Sa se kouzin mwen. Salut. Non pa m se Faustin. Non pa m se Mama. Anchante Mama. Dakò. Vrèman kontan rekonèt ou wi. Ni mwen menm tou m kontan wè w wi. Monchè, men. M pa bezwen pran dayè, anpil chalè, m ap pran ti van. Monchè, ou konnen jan sitiyasyon peyi a ye menn. Ou konnen m pa ka vin nan machin piblik, m oblije vin avèk kouzin mwen. Ah men se byen sa, bon, li ka ou gen machin. Ya. Ou konprann? Eskize m demwazèl. Non, pa gen pwoblèm non. M pa ba moun kòb devan moun menn. Ah, e prensip wi patwon. Mèsi wi. Monchè, m pran yon semèn la m an farin wi papa. Men pa fòt mwen. Sa k fè m tcheke w la? Mwen yo te tonbe menn. Ou konprann? Pa gade konbyen l ye. Ok. Mèsi anpil patwon, on love wi. Mèsi. Bon travay pou sa. Kouzin, m ap vini, m pral dèyè yon bagay nan machin nan. Ebyen ok, pa rete. Dakò. An palan de sa mama, moun ki bò w ye? Mwen menm se timoun Okap, e ou menm? M se nèg Pòtoprens. Fanmi kiyès ou ye? La famille Voltaire. Voltaire, m abitye vin Okap wi, bèl ti kote, men m pa moun anlè a, paske Pòtoprens m abite. La m fè tout karyè m nèt. Ak kiyès w ap viv? M ap viv ak manman m, avèk yon ti sè m. Papa w pa la non? Non, m pèdi papa m. Ah, tèt chaje. Gwo doulè wi. An palan de sa, kisa w fè menm? W ap travay oubyen ou lekòl toujou? Kòman sa ye? Bon, mwen fenk pran yon travay la wi. Mwen fenk ap dewoule ladan la. Fenk kòmanse. Jèn, sa k gen la? Dat mwen pa wè w vini bò isi an. Ou gon news pou mwen? Di m non. Madan patwon, m anfòm madan patwon. E kòman w wè biznis lan menm? Bon, biznis lan, li ap byen bouje paske aprè m t ap fè travay ansanm ak patwon an anndan. Ok, paske m konnen se ou toujou ansanm avèk li, ou pa janm mache. Wi, nou toujou ansanm wi madan patwon, nou toujou ansanm. Ok. Aprè sa, li jere w byen? Oh, bon, li jere m byen wi. Li jere m byen. M pale ansanm avè l de sa, fò l byen jere w. E m te gon bagay pou m te di w, pou m te di w wi madan patwon. Sa l ye la menm? Se men, w alèz kote w ye an? Bon, ou konnen mwen apèn kòmanse ke Ou konnen. M ap swiv toujou. M pap ba w manti non, ou vrèman bèl wi. E vre? Mèsi anpil, se pa sèl ou k di sa. Pandan m ap vin avèk kouzen m nan, gon aksidan k manke fèt. Poukisa? Mesye a pran tan pou l gade mwen menm k ap kondwi nan machin avèk kouzen m nan, li pa menm konnen si se pa mari m li ye. Hein? Mwen m sezi. M pap ba w manti, sa ap deranje si tout fwa w ta ban m telefòn ou pou nou kapab kominike plis. Paske m pa konn kilè m ap wè w ankò, paske se premye fwa m wè w, m pa vle pèdi okazyon sa. M ta renmen gen telefòn ou. Non, so, m pa vle pou nan zen avèk patwon an non. Non, li pa la. E m pa vle pou mete m nan zen tou. M pa tripotay. Men e bouch mwen k pale, patwon. Li pa la. Bon, aprè pandan m ap pale. Pandansetan, ou pa pran anyen, yon ti dlo oubyen yon ti kola pou m bay pou bwè? Non, patwon. Si w te ka ban m yon ti manmi pito, l t ap pi bon, patwon. Non, m poko fè manje. Madan patwòn, non, non, bon, madan patwòn. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. E, wi. Pandan m ap ba, pandan m ap ba l anndan, epi, yon dam. Piga w pran okontrè. Non, m pa pran okontrè, paske a chak fwa yon moun mande m nimewo telefòn mwen, m santi m yon ti jan bagay, paske ou konnen jenn gason yo, a nos jours, depi yo pran nimewo telefòn ou, yo pa respekte lè pou yo rele w, yo voye kenenpòt imaj sou telefòn ou, bon, m pa vle bay kenenpòt moun nimewo telefòn mwen. Non. Nou pa moun, nou pa moun konsa, paske ki dwa m pou m pran telefòn ou m pa voye imaj sou li, non, nou pa gen dwa sa. Just nou kapab ekri, mande w kòman w ye, kòman w leve maten an, tout sa, kòman sa ap mache. Ok, mwen gen yon manman la ankò, li vrèman sansib pou mwen, paske li di tout avni l se mwen menm. Li depanse anpil nan mwen menm pou edikasyon, pou tout bagay, paske li pa ta vle kòmsi li toujou ap pran telefòn mwen, verifye, se sa yon ti jan. Panike, m pa vle di m pa vle ba nenpòt moun Bon, se devwa paran an. Paran an dwe toujou met kontwòl sou pitit fi l. Dabò se fi w ye, fò l konnen ki zanmi w ap fè. Sa m dakò avè l, tout moun ta gen yon moun tankou w pou w pa ta jalou. Non, tout moun ap jalou. Se yon prensip li ye, paran dwe fè jalou, men kanmenm, ou kapab fè m konfyans ou ban m telefòn nan. Paske m pa ta renmen, m ta renmen toujou gen kontak ou. A di a mwen di w non madanm, madanm patwon. Ou mèt pale. Ou konnen m pa, m pa pou sa. Epi dam nan mande m pou patwon an. Ok. Epi kounya la menm m panse e, e, e kouzin patwon an. Kounya la, m pa rele patwon an non, m di li antre. Epi lè yo antre, mwen y ap fè diskisyon. Fè pale anpil anndan. Genlè sanble matlòt ou wi. Matlòt mwen? Wi. Hey. Sanble matlòt ou wi. Non, Evens pa fè m bagay konsa. Paske m wè l ba l kòb wi. M wè l ba l kòb men li pa pran kòb la, li voye kòb la atè a. Li ka fè yon jès avè l, men li pa fè m bagay konsa. M kwè nan Evens, li p ap twonpe m. Li te di l gen kouzin? Wi, m konnen l gen kouzin, men m pa konnen. Isit lan wi? Wi, m konnen l gen yon kouzin li isi an. Patwon, patwòn, m pa sanble sa e kouzin patwon an non. Ap trè enpòtan. M gade w byen kòmsi m wè m pa m wè w pa yon move timoun bon. M ap oblije. Gen nenpòt bagay ki ka mal pase pou mwen, m ka bloke w tou. Ou pa bezwen kyè paske pa gen anyen ki mal ki pral pale. Ebyen dakò. M tou aktive non an pou ou. Non an se Mama. Mama, men m ap mete devan la bèl mama. Non, ou bèl, wi, ou bèl. Dakò. Apre sa, sa w fè menm nan vi w? Ou te sanble e ti matlòt ou wi. Ti matlòt mwen? Wi. E Vens pa ase pèmèt li pou l ta fè m bagay konsa. Bon, m tande li di konsa, e si yon kou, e lè l bezwen, si kon kou l te bezwen, kòman, e, otèl, otèl, otèl. Otèl. E lè sa ta pral nan otèl. Otèl menm? Wi, e konsa m tande y ap di bagay la, e patwòn. John, si se yon bagay ou bezwen, ou mèt mande li, m ap ba, m ap jere w. Non, patwòn, non. Ou konnen m pa move moun, men piga w vin ban m manti la sou mari m, m p ap pran w. Bon, just, m ap travay. M ap travay aktyèlman la, m abite mwen sèl. M abite mwen sèl? M abite mwen sèl. Sa vrèman ra. Ou twouve sa ra? M abite mwen sèl. Sa k fè sa? M panse lè nou fin zanmi, m panse n ap pale plis. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Paske nou p ap gen ase tan pou nou eksplike w. Paske sa pran anpil tan pou m ta eksplike w. Men aktyèlman la, mwen sèl, m ap viv sèl. Dakò. Ok, m ap viv sèl. M vrèman kontan wè w. E mwen menm tou. M panse m ap pale avèk ou, m ap ekri w, ou ta ban m adrès lakay ou. Nenpòt lè m ta pote w yon vizit. Pa gen pwoblèm non. Dakò manman? Ebyen ok. Yon lòt fwa. E pa don, e pa kouzen ale pa m tounen. Bon m al jwenn li, ebyen ok. Kòm. Koupe l la. Antouka John, ou vin di m sa, m pa kwè w non, men kanmenm m ap met may mwen pou m wè sa, ok? M pa ka fòse w kwè, men se pou sa w te mete m travay avèk patwon an, so sa m wè a, m vin di w li, si w pa vle kwè m, se ou, se. Ou di w vin depoze yon bagay nan machin nan, ou pa janm tounen ankò. Bon, m te vin depoze kòb la nan machin nan, apre sa, m te tou rete ap tann ou. Bon, kisa patwon t ap di w menm? Bon, ou konnen, nou t ap jis fè yon ti konesans. Rien à dire, ou konprann? Nou jis ap pale konsa. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Lè nou rive lakay n ap pale plis. Dakò. Oh, sa k gen la? Sa k gen la? Sa va nou? Te nan bouk la la, hein? Ah wi, m te wè kot madanm ou an la, m t ap fè ti pale avè l la. Li la? Wi, nan lè a la. Sa te vin fè la? Bon, ou konnen, nou gen anpil tan nou pa wè. Se just mwen te vin pale avè l. M te vin pale avè l. De kisa, de kisa menm? Bon, ou konnen, m t ap mande l kòman l ap bouje avèk biznis la, paske ou konnen, aprè m te ale lòt bò a, m te avè w lòt bò a. Men bon, se al rankontre madanm nan sa k pase a? Non, mwen menm sa tou. Non, non, seri? Non, non, seri. M p ap di l sa, m p ap di l, m pa di l. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Yeah. Dakò. Cheri. Oh, cheri, kòman w ye? M anfòm, mwen. Kòman w pase jounen an? Trè byen, e ou? Ou anfòm? Kòman w lage cheve a? Wi, m pral penyen wi, m lage yo. Serye? Depi maten m wè w pa janm rantre, sa k pase? Ah, m te kot bòs yo la epi m pase fè gaz. Gaz la tèlman chè cheri, m te kot bòs yo kon bagay y ap fè nan travay la epi m jis di m fè twòp tan deyò m retounen m vin fon gade sa w fè la tou. Bon, m poko, m pa fè manje jodi a non paske m ta pral mennen m nan restoran m wè w pa vin chèche m. Oh, ebyen. Ou vle ale kounya? Non, ou pa t di m sa, ou pa rele m pou di m sa. Li gentan fè ta, m pral jis pran bagay pou m manje, m pa konnen. Pa gen pwoblèm cheri, m konprann. Mennen m non jodi an. Ah, li gentan fè ta. Twò ta. M pap tèlman rete, m pral soti ankò cheri. E vre? Bon, apèn rantre epi m wè l soti. Non, m pral pote yon bagay bay bòs yo, petèt yon bagay pou yo fè, m oblije pote l ba yo pou yo ka fin fè sa y ap fè a, ou konnen. Bòs sa yo tèlman ap bay pwoblèm, bagay sa yo. Ah, pandan se tan, m kwaze avèk Johnny la wi. Wi, li di l te pase wè m nan, ou konnen. Nou pa wè lontan, li te pase ban m yon vizit. Tèt chaje. Ou konnen. Se mwen travay epi pase wè madanm. patwon. Ou konnen Johnny se yon bon timoun li ye, m byen apresye l. Non, m apresye l anpil tou wi. M apresye l anpil. Li trè cool. Ya. Pa gen pwoblèm, li gen dwa pase bay vizit. Non, m kay pou li, hein. Ya. Li ka fè sa vin nan kay la. M panse m. Ebyen, kòm ou di w ap sòti, li kòmanse fè ta. Ou prale? Wi, m prale epi m ap antre touswit. Ok. Ebyen, m ap vini cheri. Dakò? Ok. Dakò. Dakò cheri. Pòte w byen wi. Dakò. Dakò. M pa ka konprann Elvis menm non ansanm avèk mwen. Bon jodi dimanch, sa Johnny di a genlè se vre wi. Fò m met may m pou m jwenn fanm sa l genyen an. Paske l konnen jodi dimanch li ta sipoze vin pran m pou nou sòti. Li sòti pou kont li. M ap swiv. M te gen randevou avèk avoka a menn baz mwen pou m te tcheke misye pou l te kapab aranje tout bagay mwen paske nan jou k ap vini ta sipoze gen jijman menn. M pa konn nan ki lè misye ap mete jijman men kanmenm fòk tout bagay fin ratifye fò m bay manzè divòs li menn. Konsènan dam nan monchè bagay sa son bagay ki tris li ye e enzolasyon men byen ke se ou ki gen opinyon an avèk tout desizyon an byen ke gen sa m te ka di w m pa ka di w menn wè sa m di w la paske nan yon fwaye se ou k pou konn sa w ap andire menn. Relasyon pa yon bagay ki fasil, men pa rapò de konpreyansyon avèk yon moun. Mwen misye tap rele m wi talè ban m eseye rele mèt la. Bon rele l non. Misye tap rele m. Bon sak pase? Misye tap rele m tounen apèl la m pa jwenn li. Nou anfòm, monchè lakay ou map vin la wi menn, m eseye, m tou prè lakay ou m eseye rele m konn kote ou ye la menn, èske ou lakay ou oubyen si ou nan zòn nan? Monchè, jodi dimanch, jodi a jounen konn sa l ye wi, m poze m lakay mwen, m pa konnen devan lakay la menm nan map pran yon ti bout mwen la. A ben, banm rive sou ou, m te kanpe machin nan, m te kapab konnen nan ki andwa ou ye. Monchè se ti plas devan lakay la m ye la. La ou kapab vini avèk mwen la. A ben m sou ou kounya. E dakò, dakò direktè pam. Sa gen la mèt Kalanri? Oh, direktè Faustin. Nou anfòm? Monchè, chita non papa. Kòman fanmi yo ye? Ah, bon, ou konnen, anfòm. E moun pa w yo menm? Ah, yo anfòm, y ap kenbe menn. Monchè, m pa wè w lontan non papa. Monchè, m vin kote w la menn. M te rele w deja nan telefòn wi. Ou te rele m deja. Fòk mwen fas a fas pou nou ka pale, pou ka konprann dosye a pi byen. Paske nou bezwen fè bagay yo pi rapid pou m ka gentan alèz m pa nan griyen avèk dam sa ankò. An konsènan pou ka di m nan ki mwa oubyen nan ki, nan konbyen tan tou divòs sa ap prè epi nou pwojte yon jijman pou nou, pou nou fè tout bagay paske manzè, manzè ap mal viv paske m touye manzè 2 fwa deja m gentan voye tout prèv yo ba ou, m voye video, m voye foto ba ou. Non, m gen tout bagay monchè. Pou ka konnen pou mete m alèz paske m bezwen fin ak tout bagay nèt. Monchè, pandan m ap di w sa, m ap travay sou dosye a. M ap travay sou dosye a, alò ou konnen, nan kabinè a e pa sèlman mwen menm ki ladan l. Ou konprann sa m di w la, vle di gen lòt avoka k ap ede m travay sou dosye a. So, n ap travay, ou konprann sa m di w la. Men, pa bliye tou, m te mande w yon avans. Sa w te ban m nan, li pa. Men, w ap jwenn kòb. Depi lè w gen tan w ka pase nan biwo m oubyen ou voye kòb lan ban mwen epi m voye sekretè a al depoze pou ou san pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm non paske se kòb mwen n ap ba w kòb pou travay paske nou bezwen fè tout bagay pou n flanke tout bagay nan wòl yo manzè nou pa nan grennaj paske manzè kòmanse lèd e nou menm nou pa ka parèt lèd nou menm. Bon, m garanti w jodi an, jodi an 14 mas, e n ap travay darachpye. E m panse disi, disi kòmansman mwad me, tout bagay sipoze oke. M ta swete sa paske fòk nou fè tout bagay. Paske ou wè lè w avèk fi an, si m lèse l konsa nou pa divòse, m ta vin gen yon lòt fi, m ta vin mouri, tout byen m genyen yo, li pral pran yo. Paske madan marye l ye. Egzakteman. Lojikman, si m gen yon moun, m pral gen yon moun nan vi m la byento la, fòk mwen bay manzè divòs li, epi jijman fèt tout bagay fini. Ou konprann kounye a la m konnen m alèz ak konsyans mwen, men lè m ta mouri, moun m avè l la, pa gen moun ki ka vin fè anyen avè l. Non monchè, avèk Mèt Carl Henry, ou pa gen pwoblèm. Tout bagay ou ap ok. Sof ke, m pral voye nimewo kont lan ba ou. Ok. Epi demen lendi, ou ta kapab fè deposito a. Ou konprann sa m di w? Paske ou konnen nèg yo, depi yo jwenn kòb, Men se ou konprann tout nan nwit. Nou pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w? M te pase bò chèk la, m te kapab fin asire dosye a, m kwè tout bagay ap mache, m ka alèz. A ben ok, pa gen pwoblèm. M pa arete nou. Pa gen pwoblèm. Pa salte fanmi an mwen. Non, men dakò. An mwen ap pran ti van bò lakay ou la. Non, ou konnen, jodi a e wikenn li ye. Kòb la fèt deja. Ou konprann? A ben, dakò Faustin. Jan m di lendi si Dye ve, bagay w ap sou kanwòt. Dakò. Tèt frèt. Relax. Sa k bon wi lè w se yon pwofesyonèl. Men kote m chita la, bon. Menm ke m ap travay pou misye tou, men kanmenm, demen si Dye ve la, li gen yon lekòl nan kò m la, tou jwenn yon kòb la pou m voye peye lekòl timoun yo la. Sa k bon wi lè w pwofesyonèl. Mezanmi sista manje an gou wi. Ou byen fèm sonje ti manje manmi yo. Pou fè tout travay sa yo la ou pa relem vin ede w. Non cheri wap dòmi. M pat oblije rele w li pa tèlman konplike ou konnen. Dat m pa manje diri a sòs pwa kongo waw. Manje a vrèman bon. M pral fè ti ji kawòt sa. Kote w achte kalalou sa menm? On ayisyèn ki vann li. Mezanmi m sezi wi ou fè tout preparasyon sa yo ou pa rele m. Pa enkyete w madanm. M pral fè ti ji kawòt sa pou ou paske m gen lòt ji la m konnen w pa renmen lòt ji, ou pa renmen ji pwès. M renmen ti ji natirèl yo wi. Wi cheri m gon bagay pou m di w wi. M gon bagay pou m di w. Gade non, fòk ou ta fè yon aranjman wi pou w ta retounen lakay la pou w al mete yon, pou w al fè yon amelyorasyon nan fwaye w, ou konprann. M pa gen pwoblèm paske w lakay la la avè m non, m pa gen, e pa pwoblèm sa m genyen mwen menm. Se sè m ou ye, m byen kontan lè w bò kote m, gade non n ap bay bèl ti blag. Manje non. Sista, m konprann tout sa ke w di yo wi, men ou wè avan yè Faustin te vini la, menm yon dlo te rele m pote bay yon moun, m pa t konnen kiyès, ou wè se nan sa w te bwè al goute, sa vle di li panse m ka ba l pwazon. Imajine w yon moun ou fin fè 2 pitit avè l, ou marye avè l, se paske te gen lanmou ki fè sa rive lwen konsa. Men kounye a l pa ka di m ap pwazonnen l, ou konprann? Non cheri, depi yon moun fache oubyen yon moun ka di nenpòt bagay. Ou wè lè yon moun an kòlè l ka di nenpòt bagay, e gen moun ki an kòlè ki fè nenpòt bagay tou. Sa vle di ke si w la, Tout sa w konnen l renmen, dayè ou pa ka di m ou pa konn sa mari w renmen. Ou konn ki manje l renmen, ou konn ki sa l renmen, ki ji l renmen, ki ti bèl pawòl nou te konn pale okòmansman. Dayè se yon fanm ou ye, ou pa ka nan yon kay la pou mari w pa, ou pa te ka mete yon chalè pou mari w ta anvi fè yon ti dyalòg avèk ou. M ka konprann, men cheri, m ka konprann erè yo, m ka konprann bagay yo, men fòk ou ta retounen. Paske m pa vle, sepandan, se lakay mwen ki ka lakoz fwaye a yon ti jan ale nèt, m pa vle sa. M ta renmen w retounen. Paske, e li menm, èske se pa nan kay la li ye? Non, m pa konnen, paske l pa resevwa apèl mwen, m pa konnen Non, fòk ou tounen cheri, fòk ou tounen. Se pa deyò m met ou nan kay la non, e pa vle m pa vle wè w. Men m ta renmen w retounen pou w al, pou w al aranje tout sa k te deranje yo cheri. Ou sonje lè m te vini la kijan m te piti, ou wè kounye a m kòmanse pran gwosè m. M panse depi m tounen laba ankò, imilyasyon, Pa met sa nan tèt ou, non. Jan l pral trete m ka fè m tounen pi mal ke jan m te ye a. Pa met sa nan tèt ou. Dayè w ap tounen, mete nan lespri w w ap tounen, se yon solisyon w ap pote. Pa met sa nan tèt ou. Bon talè. Manje cheri, depi m pale avè w de sa m wè ou yon lòt jan. Sista ak rezon wi. Imajine w Nan moman an la se nonm kap fè layin an Ayiti, tout jounen paran l yo ap pale yon pakèt tenten e sa yo pa fè manmi m byen, ou konnen kijan manmi m sansib pou nou sa yo pa fè l byen. M konnen sa, m konnen sa. Men kot èske se pandan w lakay mwen an se li ki solisyon an? Èske pou ou se sa l ye? Bon, an reyalite, sa ke m te swete se pou nou te rekonsilye. Men, aprè tout sa ke m fè, Li sòti lakay lan, li pa resevwa apèl mwen. Sitou pou aksyon l fè la avan yè lè w t ap pale avè l la, menm yon dlo m pote ba li, li pa vle bwè l. Kijan w konn Èske l bloke w sou telefòn? Wi, m panse sa paske m pa wè foto pwofil li. Pa di w panse cheri. Wi ou non, si w panse se di ke ou kwè ou pa kwè. Sista, si m pa wè foto pwofil moun nan, m panse kanmenm li bloke m. M te toujou wè foto pwofil li. Èske w eseye ekri l? Èske w eseye. Wi, m te konn rele l, m te konn ekri l, m pa janm wè apèl lan make apèl an kou. Ou konprann? Ou gentan fè kè m sere la, m pa ka Non cheri, e pa kè sere, nenpòt jan sa ye fòk ou tounen. Paske mwen menm tou m gen fwaye, m gen mari, m gen timoun. E tounen an tou, a kiyès m pral pale? Paske m gen enpresyon l pa nan kay la ankò. Sa yo. Tout sa w di yo se reyalite. Sa moun pral di pa dwe enterese, èske se pa mari w? Se mari w nèt. Tout sa w di yo se reyalite men jan Faustin reyaji an se tankou yon moun ki pa bezwen m ankò. Pran ti dlo pou ou, pran ti dlo an atandan. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Ban m pran ti dlo pou ou. Non, pa enkyete w sista. Manje non. Bagay sa boulvèse m anpil franchman. Fò m fè mare, bagay, m pa konn kòman m ap fè sa. Ou pa konn met ti rad kout? Ou pa gen ti pantalon kout, ti bagay. Ou pa konn sa mari w renmen? Ah, pou le moman, m panse sa pa enterese l ankò. Pa di sa. E pou fè l pou wè si l pa enterese. Ban m di w yon bagay. Bon, sista. Oh, cheri, ban m pale. Ou konnen met ti pantalon kout. Ou pa gen tchoula? Li pa renmen bagay sa yo? Mete yo, lage kèk bagay atè a, kòmanse chèche son pa san pran souf. Malgre m tris la, sista, w ap fè m ri. Men non cheri, son fanm ou ye, ou dwe konn kòman pou w demele gèt ou, tout bagay fò w konnen. Met ti bagay kout sou ou cheri, kòmanse bese. Tout kote w wè l chita. Se pou sa m chaje yo, men m gentan konnen sa yo p ap atire atansyon l ankò. An wè kounye la se nan wou sa ye. Ou wè, m gentan wè pwoblèm nan se ou k pa vle. Men sista, si l gentan ap pale de divòs, m panse pa gen anyen m ka fè la ankò. Li ka menm pale de tiye menm. Se nan bouch li l di l. Antouka machè, manje, ban m fon ti dlo pou ou annatandan. Manje, m pa renmen lè w fè m sa. M ap pran ti dlo pou ou, apre sa. Mwen menm tou m ap bwè ti gout. Manje a vrèman bon sista. Ou fè tout bagay sa yo, m la ou pa janm rele m pou di m vini. Manje an gou malgre kè m sere m, men jodi a m santi m resi byen manje. E pitit manman mwen ye wi cheri. Mwen m konnen sa, m konnen se ou k pran don manmi. Salut. Kòman w ye? Byen wi. Mèsi. Mwen se pa te pa pou mwen. Ou granmoun ou pa ka fòse m pran apèl ou? Men cheri, fòk ou konprann mwen tou. Konprann ou nan ki sans? M jis di w telefòn mwen te kraze, ou pa kwè m. Telefòn ou toujou kraze wi, depi se pou mwen nan moman sa la telefòn ou kraze, e pa vre? Ok. E poukisa avan telefòn ou te toujou disponib pou mwen? Men m pa gen, men ou wè se menm telefòn nan nan men m. Li chaje. Men fò w konprann mwen cheri. Di m padon. Sa w gen pou di m? Men se zòrèy. Ou ka kite m desann pou kont mwen? Non, ou mèt desann, ou mèt desann. Pa kwè m fèk fè timoun la. Se vre. Lè telefòn mwen vin kraze, m pa gen kontak ou. Men kòman m t ap fè rele w, kòman m t ap fè gen kontwòl ou nan peyi. Non sèlman sa, menm jan m te di w dènyè fwa pase a, m ale lòt bò a. Vwazen an di m ou sòti. Aprè sa ou vin di m se kay sa w la ye, ou wè m jis chèche w. Kisa w te pwomèt mwen? Ou pa t pwomèt mwen ke w ap toujou la pou mwen? Men cheri, m toujou la pou ou, mon amour. Ou pa t pwomèt mwen ke m ka rele w nenpòt lè? Nenpòt lè, cheri. Men m pa gen telefòn. Epi telefòn ou vin kraze, menm yon demand ami ou pa ka voye ban mwen sou Facebook, menm nimewo telefòn mwen ou pa sonje. Men cheri, gen bagay pou konprann tou. Gen bagay kòmsi lè tèt la kòmsi kòmanse. Kisa tèt la gen la? Ou panse avè w. Avèk ou m ap panse, m pa gen kontwòl ou cheri. Men se pa nan bagay Facebook m pral ye cheri. Pa fè m ri tande non menm gason. E konsa gason gen may. Pa fè sa mon amour. Pa fè sa. M te pwomèt ou m ap la pou ou e m ap toujou la pou ou. Epi m pa wè sa non. Serye? Oh mezanmi. Pa fè sa. Bon men kounya m kay sè m nan m ap mal viv. Se sou yon kanape m ap dòmi. Kòman sa? M pa menm gen rad sou mwen, Faustin fèmen pòt kay la, menm kle an m pa genyen pou m ta tounen al dèyè rad pou m mete sou mwen. Se bagay divòs k ap planifye, m pa janm tande w, fè m kay mwen bout, m pa gen kòb pou m peye kay. Men cheri, poukisa dènyè fwa m ba w lajan tou ou voye l atè sou mwen? Men e pa nan moman an pou w bezwen ban m lajan. Gen anpil gason, lè yo fè yon fi yon bagay ki mal, yo panse depi yo bay fi an lajan, fi an ap padone yo. Men se pa konsa. Men cheri, m pa di se lajan ki enpòtan, men lajan an tou. Li Cheri, m pa janm pa serye non. M pa janm pa serye non. E ou k te peye peye sa pou mwen? Men cheri, m te ka toujou peye l. Ban m di w yon ti bagay. Kòm m panse ke nou se èt imen, nou ka toujou komèt yon erè. Men m panse ke sa se dènye erè ke w ap fè. Ou konn tande mizik Rutshelle la ki di dènye mo? Ebyen m panse sa son dènyè fwa ke m ap padone w, m p ap janm fè l ankò. Si tout fwa w ta fè m yon lòt bagay ankò, ou mèt konnen ke m ap tou kite vil lan, ou p ap janm jwenn nimewo telefòn mwen ankò, m ap bloke w sou ni Facebook ni WhatsApp. Cheri m ap chèche jwenn kote w ye, konn kote w ye pou m jwenn ou. Ah, sa vle di w ap toujou kontinye fè sa w ap fè a? Non, ditou m pa janm di m ap fè sa. M p ap fè sa, cheri. M pwomèt ou m ap la pou ou, mon amour. M pwomèt ou. Mezanmi pa rale tèt mwen konsa non. Kòman w fè vin brital konsa oh. Non pa fè sa, pa fè sa. M ap la pou ou. M ap la pou ou. e m jire ke sa k te pase, pase, e n ap kontinye de nouvo. Ou serye? Wi. Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt. Bon, ok, pa gen pwoblèm. M ap voye l pou ou, dakò cheri? Bon, mache, dakò? Si